menm tou. Sa pa dèyè l tou. Ap fè bak. Bon, yon kouto nan men w ap di m ap fè bak. Fadayèl fè m konnen ke li pou ryen. Donk se yon lòt moun ki tiye fanmi m! E m anvi konn lòt moun nan. Tesia, m anvi konn lòt moun nan. Bandi ki avè l yo, ki lòt moun ankò? Ou konn sa k pase? Konsèy m ba ou pou w detwi Fadayèl la. Ou vle l pran l, ou pa vle l, fè sa w vle. Afòs gason. Mezanmi Fadaël pa mouri jan anpil moun te tap fè kè sote ke yo pat vle pou Tera te tiye Fadaël ebyen chans pou Fadaël li pa mouri Tera tire kouto a dèyèl vrèman men chans pou li li pa mouri li gentan lage pyel Bonjou bonswa depan de lè ke wap gade video sa jodia m pote yon nouvo video pou ou sou bèl feyton sa ki rele Orpheline ke m konnen anpil moun gadel deja, anpil moun ap gadel. Ebyen, jodi a m vin avèk yon nouvo video pou ou, m pote yon rezime sou bèl feyton sa ki nan epizòd 51. Si toutfwa ou pako gade feyton sa, mwen envite w fè sa, monte sou chanèl Wilmix Prod la pou w kapab gade feyton sa. E pa bliye abone avèk chanèl sa pou w kapab toujou jwenn rezime feyton ke m ap pote pou ou. Ebyen, jan ke mwen di nou an, Fadaël te vin kwaze fas a fas avèk Tera. Donk, Tera te tire kouto a dèyè l, li pa pran, li chape poul li. Ebyen, yon kesyon m ap poze, poukisa Fadaël oblije ap plede pran lari a, pandan ke l konnen li annafè, li annafè avèk Tera, e men kounya Ben lage dèyè l. Poukisa li oblije ap pran lari a? E poukisa l pa mete manman l Blondine okouran de sa k ap pase yo? Donk, si l byen reflechi, li ta dwe fè sa, li ta dwe pale ak Blondine pou l eksplike Blondine yon seri de bagay. Kòm Blondine se granmoun li ye, pou l te kapab pran yon desizyon pou li, swa pou l fè l kite kote l ap viv la, zòn nan, oubyen li ba l yon lòt konsèy. Donk, se sa m panse ke Fadaël ta dwe fè. Lòt bagay ankò, Tesia vin kwaze avèk Ben pou l ap vin esplike Ben tout sa k pase yo, pou l fè Ben konnen ke Fadaël, pou l fè Ben konnen ke Tera vivan, Tera pa mouri, pandan ke Ben te panse ke Boulò te gentan fizye Tera, sepandan, Tera vivan pou l vanje kont fanmi l ke yo tiye. Ebyen, lè Tesia fè Ben konnen ke Tera pa mouri, li etone. Malgre l pa kwè, li di konsa ke fò l chèche konnen èske se vre, fò l wè Boulò pou Boulò ka esplike l jan bagay yo pase a. Donk, mwen swete w gade feyton sa paske feyton an vrèman bèl. Sepandan, Blondine mele anba Ben Smoke. Moun sa yo, yo lage nan kò Blondine avèk Fadaël yon fason pou yo kapab tiye yo. Ebyen, Blondine inosan. Yon lòt kesyon m ap poze ankò, lè ke Tesia ap pale avèk Ben Smoke pou l esplike l ke Blondine avèk Fadaël yo ini yo, sa vin koz ke Fadaël pa vle fini avèk misyon an, men se pa t yon bagay ke Fadaël te vle, paske se Tesia ki te toujou ap fòse l. Ebyen, yo lage dèyè madanm Blondine. Pou kesyon ke m ap poze a, poukisa ke Ben Smoke lè ke Tesia esplike l, di l ke madanm Blondine anpeche Fadaël fè yon seri de bagay, poukisa Ben Smoke pa panse avèk madanm ni avèk Blondine ke l te ansanm avè l? Poukisa l pa imajine l, pa panse avè l pou l di, èske Blondine sa l ap pale a, èske se pa t fi ke m te ansanm avè a? Poukisa l pa imajine sa? Ebyen, pi devan, mwen panse ke misye gen pou l konn kiyès ki Blondine nan. E m panse ke sa ka vin koz Blondine pa mouri. Si toutfwa l ta kwaze avèk Blondine fas a fas, e l ap vin wè ke Blondine se madanm ni, Blondine se fi ke l te ansanm avè a, ke l t ap kouri dèyè l pou l te tiye l. E petèt l a vin reflechi pou l wè ke Fadaël se pitit li. Ebyen mwen panse ke Fadael pap mouri. M plis panse ke se Tesia ki dwe mouri, ki ta dwe mouri paske Tesia fè anpil mal, Tesia fè Tera anpil mal. Ebyen aprè ke Tera te fin rate kou a, li pat tiye Fadael. Se le moman ke li te vin kwaze avèk Tesia pou l fè Tesia konnen ke li sot rate Fadael, li pa gentan jwenn Fadael. Donk sa te fè l mal. Fason ke l ap pale avèk Tesia, sa te vrèman fè l mal. Ebyen, Tesia li menm t ap bay Tera move konsèy, fè di Tera konsa, si l bezwen Fadael, pou l pran Fadael, pou l tchake Fadael, ti bout pa ti bout, pou l mete siwo sou li. Men, Tesia mechan anpil, Tesia mechan anpil. Epi se konsa Tera vin sispèk Tesia. Li vin panse avèk ti chèn Fadael la ke l te wè nan kou l pandan ke Tesia t al lakay li yon jou. Li te vin panse avèk sa, li te vin kesyone manzè chèn sa pou l ba l orijin chèn sa, kòman l te fè nan kou l. Li konnen ke Tesia avèk Fadael te gen yon bòn relasyon, epi kounya pou ke pou Tesia ap vin pale l mal de Fadael konsa. Donk li yon ti jan sispèk, li yon ti jan sou men l, li yon ti jan okouran, li te oblije mande Tesia pou Tesia ba l yon verite de li, paske sa fè l sispèk ke Tesia nan bagay yo tou. Donk li pa fin di sa men li sispèk kanmenm, li di konsa ke gen yon moun kanmenm ki dèyè lanmò fanmi Franswa. Li santi ke Fadael, se pa konsyans Fadael, se pa sa Fadael, se pa Fadael vrèman, men li konnen, li santi ke gon moun kanmenm ki avèk Fadael. Ebyen, se la ke epizòd sa te mete fen. Donk, m ap redi w ankò, si toutfwa ke ou pako gade bèl feyton sa, pa ezite monte sou chanèl Wilmix Prod la pou kapab gade bèl feyton sa, paske feyton sa gen anpil bèl leson ladan l. E si toutfwa ou pako abone avèk chanèl la, pa bliye fè sa, abone avèk chanèl mwen pou kapab fè pati fanmi an. E konsa w ap toujou jwenn nouvo videyo ke m ap lage pou ou, ni sou feyton, ni sou rezime feyton avèk lòt feyton ke m pral lage pou ou yo. Ebyen, se ti videyo sa a mwen te pote pou ou. Ret branche pou yon pwochen videyo. Bye!